Grand point Domine, actualité La police nationale d'Haïti rencontrée à Campille, difficulté jeudi à Mariani, pour Bipiti, yon ont blindé en bas du feu. Mais grâce à bon dieu que dans ciel là, à professionnalisme chaque grand policier qui était en bas ça, a finalement récupéré blindé ça encore. si Monsieur à Mariani, sorti pour faire fête. Mais grâce à bon dieu, ça pas plus grave. mesdames, la mademoiselle, c'est Monsieur. Et le bon ma bien pour nous parler de plusieurs à courir garçons qui Notabman pran lusye pa jem sispan nan mette problem nan peyi da iti, se kapa pou uh, divens uh, kore gason kap evolye nan baz vite lom. Ti msye sa ou pa deside chome, ki sa ke yo chwazi pou yo fe ?

Mwen alvin avek an pil informasyon an kek detay pou ou. Bas se ki trez impotant. Men a bat bazel, jeme se. Se avek an pil etere na pa pemet ou konen. Eh, Koman baga yoye nan peyi da iti. Na praplo ke situasyon li pa jem uh, suspon bay problem. Gen an pil dificulte. Surtou sou le plan saniter. Pa gen yon sante. Mwen yo ap plen an pil. Eh, eh, par apou a jen aktivite a ye. Gen yon, jvo di an tou. Kom, eh, eh, jvo di an tou. Mwen ap plen an pil. kom eh, euh, jouni maman imakile, doke genyen plijer uh, l'Eglise Katolik ki deside sou bopayou, doke organize kek uh, evidman, doke yo pre la ru, yo ap eseye, veni rimedan madman zelzi si, men su sakyo kwen. Bonjour, bonsofou do tout. Kou anouye sen ap kenbe, maman pen ba chaye pa kont la. Ba to nouvel la, yon entre la kayou, ki ba lote ke FS News Haiti. Nou pati kon sa. La voix, le son, les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haïti. Sur YouTube et sur Facebook, nous sommes présents 24 heures sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haïti, c'est là où la complicité se joue pour atteindre le paroxysme du savoir-faire. Pour chargé par cape, madame, mademoiselle, c'est monsieur qui s'est passé. J'ai comme vous annoncé, nous, on plus passé. Il y a une semaine, depuis, la police a concentré toute fausseté, toute pour appliquer force sur ce monsieur qui, notamment, a fait des ordres d'abbaye de problème dans la zone A, qui s'est mariée dans l'entrée route nationale numéro 2. Et bien, mes frères et soeurs, la police nationale, ce Bopal, qui a décidé... Ouwekouman ke li t'kapab al uh, bay mesyo mounen piyesyo, plizye bandit tombe, men konsa tou mesyo ti rive finalman fon bot, men chou diyan, fèdè la polis sa penetri pli red, la avansi pou lwe ki sa ke l'kapab fè, men informasyon ti pèmet ke nou kompren e nou apren ke eh, ta gen yen uh, uh, blende akilok pa rapor avek ke, uh, uh, kom mèm ta di sa... <coughs> e e, e pi li vin di fe ladan. Genyen yon sistem machin m, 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 m konen, de depil genyen di fe ladan ou be genyen depil wapren e, kontre kelke obstak, surtout depil li konsa li lok pou kontli. E mese yo te nalte kasyon, ti bandi apete balso la polis, e ben finalman mese yo rivi renkontre ak divikulte sa a. Mbral ki te ke ou fon ti gade videyo a, biye ke e, nap felisite uh, pompye, uh, ajan swat yo, ki te de e fe an pil mouvman, rapide, rapide, eh, ti msye sa ori debake, yo vini, uh, yo vini baye an repons, yo vini chanje, yo vini te mounen pies, ti msye yo ater, yo fason, eh, pou genge patay e benda ankor, avek imaj ke la polis fe, yon nouvo perte. Ba mal ki tino avèk euh, euh, videyo. En tout ka, bravo ankon avèk euh, Simo, Swat, epi lote. Et voilà, la bolis ki mette la terre, yo ki peri lote, blendè alèmèm ki tentifikè. La bolis si mèm, ki mette pi la terre, et fan baton. Gro bravo pou M. Swat, yo Gap kota isyen, yu tag, red, tout yu moto, tout monsen sa ou men mwit piye wate zemi etenout. Do pou w kapab rekupere blende sa ki te an zifikilte nan zonman yani maten an. E ben, finalman, yo rekupere blende yo. Pile kout bal, ki tap vwe nan zonman, yo finalman rekupere blende yo. Do pou yu baton go bravo pou monsen w lisene yon ki met piye wate. ki rekupere blende ala zanmi antenote ki wap gade ala ki euh, nou kapab di ki boule, boule malouizman tout kousen yo men yo boule yo men ki wap gade ala e, fan di se tout e, pou e, e, po lise nan koumen ka fo san kote sa ki vini pou te kapab pou te renponde e, blende sa pou e, e, ki te an difikilte zanmi antenote nan zon e, Mariani maten ya e, se li men ki wap gade ala se blende sa la, dok, fon di tou se pa solman, mbe polisyo ki te nan, e kapab di, e ten difri sa nan blende, agen mbe jounalist yo tou ki te sou plas ki pote renfor, mbe sematek polisyo e se si yon loti nan koki e moutre ke, mbe jounalist yo men, yo pa elme la polis, yo se zanme la polis, yo yo, yo, yo yo jure, yo jure pou yo, yo fe Mèm travay, mèm travay, wè, ki se travay teren an, dok nou jy wè, e zanmi internet. Dok, e se, mèm ken ap gade la, dok sa se, jounalist yo la yo mèm ki ap e de polis yo mèm, e tel di fe, e touve yo la nan, blen de ya. Voilà, dok, jounalist yo yo mèm ki se dojan mi la polis, yo pa el mi la polis, dok se yon mesaj ke, e eh ben, ki, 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 bien pase, nou kap ap di se yon bel mesaj se yo mèm, nou voye, lè, nou meti kèr tansanm avèk la polis, ou nou kapab edyo nou travay ki na fè, mèm jatou, mèm tou, apè den nou nou travay ki na fè. Lèkè, bravo avèk la polis, bravo ansem avèk, e i kag, ansem avèk swat, wed, idmo, simo, E gade kota isyen polis administrativ Dok ki te met piyo ate E n kapab ditou felistasyon seman vek E, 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 e um, pompye kapo ki mive sou glas Pote kapab eten et di ve sa ki te gen Nan ben dia Dok se, se sa zeme eten nou tse kosa sityasyon e Nan zon e Mariani Bodlo Dok sityasyon ki an ti chakopi ki e fan ditou Gen yon mor nan ka e, badiyo Gen yon mor nan ka badiyo E ok, se yon sitwayen li menm ki nou kapatize yon ajen sosyal, son ajen sosyal li menm ki tombe, e monsye ke ah, diyon marou ou jisoube, monsye ki tombe, ki mwen telman bese. Lèk se konsar seksasyon a yon zanlou internet, yon zanlou bodlou, maryani. Mèdame, monsye, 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 ou se te gade videyo sa, ou senti ke euh, la polis sa plus ke motive pou empèche ke ti monsye sa yo, yo tayi bandalot bo a. Mèdame, monsye, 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 m Uh, gwo mouvman kap fet, pa prinsip, nou pa kap parli de uh, misyon la polis ap mene pandan yak mene li, doko fòk la polis fè travay li, epi answit la polis notamman, amye pou l'bayon repons, soum ap eksplike ki sak pase, ki kote travay sa osoti, epi mèdame mèsyou, uh, uh, la polis kontinu ap frape nan zon uh, an liyan kou pa mlie maten nan pwomye misyon komite fèm de di nou kè Populasyon tap mandi ou sekou ak la polis yo fason pou eh, permèt ke ti bandi yo pa fin anvraye lòn boza. Finalman, genyen a mèsyo yo nan depatman te deside a vini e kampe batay ak tout ne genyen zam de manye ilégal kap bat pou fè peplakouri. Dok sa ki tap pral mette ke kontan eh, laka e moun liyan kou. Dok eh, poukounyan... Situasyon li stabilize. Lote apwe kap 2000 aktualite ya, yon van de panik ki soufle sou route nasyonal nivou 1 nan nivou. E kafou ou dou ya, genyen an pil euh, kaoutou ki a kouy make ki genyen du fe la da yo ou van de 18 desemzan. E jysk aprezen ap chache konen ki sak pase, jysk aprezen pa genyen informasyon ki prezize ki sa ki eksiste. E yon ki uh, entre kafou ou dou ya, Dek, sou ni nasyonal libo, an zade di, lop sorti de, de, uh, ou sorti dan, dan le gran nor, uh, ou kapab e notamman al pase nan Siti Soleil, genyen apil difikulte lout bosa. E lout apon ke nou te parlo de li, nou eksaktouman, mèdame, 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 nan baz inousan. Vite l'om, Thierry Mansara ki notamman nou konen eh, la DCPJ, answit eh, FBI ap chache eh, monsen sa kouchen fou, men eh, finalman eh, eh, retounen anko. Pabli ye semen basen, nou te fe emisyon kote nou tap ekspiko ke mse gen pil difikulte. Li pa kapab eh, goumen reyelman pase ke Li, uh, gen an fas ti msye Katsama Ozo ki pa deside bal piyay ebe ki sa kwa alrive mèdam madman zelze msye ti msye uh, sa yo yo pa kapab soti paske yo an gè avèk uh, Katsama Ozo e si al potet yo ne pot dijan la polis ap kangren e yo manj yo takou kan ebe msye yo pa gen le chwa ke se si moun nan mèm zon nan ankor yo gen entere notabman mèdam msye pou yo apè uh, insisti efouye Donk eh, a eh, sou la ki ta pral pemet ke ti msè yo renkontre avèk sou gren yo. Donk uh, an pil moun an ba ap plenye paske ti msè yo vite lom yo. Yo pa suspan kase kaj, yo pa suspan bay kwe dek. Nou konen ke nou la pou nou fè sakrifis. Kelke zwa jan ita sante a ye, nan pou lè se pou nan chansye informasyon pou ti ma ou. Ya de moun kap meton populasyon an dey wout. Ya de moun kap bay la polis defi. Gardez les gens qui ont une bonne population en otage dans Margani. Tito ou sa. Sa tout ça, tandis bien. Muskade dit ça tout le temps, mais je ne comprends pas comprendre ça. Pour ne pas veiller pour le tout yem, alors que moi même m'a veillé pour m'arrêter. ne m'pas <laughs> pas. Non. Je ne ou pas comprendre parce que on n'est pas surveillé pour le tout Alors que moi-même m'a suivevé pour m'arrêter. Mais pas gagner de proportionnel là arrêtez à tout déboutouille au fin avec ça ça dit on n'est pas veillé pour le l'éliminer et puis moi même m'a, ma veillé pour m'arrêter lui même et bien ça a gagné la protection et bien pas un problème pas un problème ça veut dire que moi même je me dis moi en pas encourager personne Mpap ankouraje mè skadè Kom si pou jis Kwaze moun, ekzekute moun Paswa mwen fòm tèt li Nan E jiska brezan mpap kweye sa bay lan ye Mwen Koman se pren defans mè skadè Depi l'assasina de Zoproason Nou sonje misye E si mpap kampè dambany Mpap bomanti mpap kwenè nan Mais ça t'est arrivé, Muscadé, pas commissaire encore. Parce que l'organisation de l'Ouamoun, le journaliste, il y gintan... <laughs> ah, a tout le temps. Ah, c'est ma douceur, c'est un pays difficile, oui. Il n'y pas un gens qui esquissent le boisson, non, mais tout brason, oh, Kounyam, c c le monde qui a défendu ce boisson, c'est innocent. C'est le santé qui a commencé à activer les négmans, ils ont à terre, oui. le traversé les gardes. m traves se gran gwa v ti gwa v m desan, ma le jis kan dan fon de neg, ma le cheshe detay sou sou prason. Lèm rive sa m jwen, mè me dè men an tèt, e m vin lan m min fò emisyon, m di kon sa, si mèm gon fan mi sou prason, ki rele nan emisyon sa, ki mèm fon ti jèmou ye pou sou prason, you mettre révoqué muscadin et puis arrêté le Nous songe dossier ça Ah ben oubliez mais euh, archivez là, allez chercher. Dis si même gon famille au poisson qui relève dans l'émission. Qui seulement dit le regret. You mettre Xavier Muscadin. Parce que aux poissons lorsque Muscadet était éliminé monsieur c'est une délivrance pour sa famille. Parce que c'est un mauvais dans la race là, qu'il a besoin d'éliminer longtemps. Mais il a trop de âmes, trop de bac-cop. Il n'a pas de café ça, il même. Et c'est là que tout le muscle a la dimension. Et c'est seule erreur, que le monsieur a fait. C'est parce que le monsieur a vidé monsieur à terre. C'est une caméra journaliste qui était là en direct. Et ils m'ont toujours conseillé de faire travail, de continuer de sécurité dans le département Nipla. Mais pas faire chaud off, Donc il pas tout le temps pour parler dans micro, la presse. Ou pas moi parler de avec quelqu'un. Une information, dans mon parle pas avec le pays. même je tranquille. et pas tout le temps pour devant micro, devant la caméra, etc. Ils on déjà. Ou juste à faire travail. Quitter le palais ou même moi de travail Osi simple ke sa. Kounia muskaden ta fon rive nan grisye epi il prenti to o sa. Epi monsye tombe el pa leve pase zi sou we nek dan la pres ki vin douke o muskadap twe mounetitra inosan. Ou ati to o twe kran men neg ki ken be mariani an otaj. Brite koui di monsye moun riba monsye la Jè pa mouri. Monsie avèk tito ou zà. Ebi sak dou wè lè la, la sosyete. Ou ekip timoun ou. Timoun ki deside fè ou tkouchi ou liye ou pren bon direksyon yo chwazi entre nan gangi. Parce que c'est chemin qui bat l'argent facile là. C'est l'équipe qui décide pourri Mariani le moment de parler, là. Et c'est monsieur avec Tosa Blanco. Donc c'est Boudba avec Blanco, Tosa qui c'est deux gros chabraques qui a frappé. Boudba, il y monsieur Tibébé. Les tigresses. Se neg sayo kap frape E gen tisoni Ki nan tisos Tisoni e Gen mwove brou kap kouri sou msye Men ki pa konfirme a 100% Pa gen evidans Se vre Imaj ke nou weyo Nou pa ka kouri di se intel Ok Men gen plizyon moun ki sinyale Se ta msye Men nou pa ka di se msye Paske telman neg yo Yo sapat ay wakout bal Kom si vizaj yon ti kras Pa fin kon jom Kom si pa tro korek korek Po ta identifiye ki es ki ki es Semadan La polis Jodi ya Mete bagay nan men negyo Nan Mariani E genye M pa pe exagere M ege o mwen 2 ki tombe E se 2 bon gren E m reme loske se neg sa ou tombe kon sa Paske non sol man negyo tombe epi la polis rekuperi zam, ki te nan men e gyo. Bon, jodi ya, la polis, te vle fe kekou. Paske, menm to, ou gwen deuxième chef nan ta apaj la, mta di gen le, ne gyo ta lagate, men ta asemble, msye di gen tan pronti bagade, men la polis. Epi, lote neg kan fas li yo, Vin apparaître ou larguer monsieur à terre Monsieur tombé va pas levé Mais où on ce compliqué Où on s'a triste Dans la situation C'est parce que Par exemple, vais regarder une vidéo Côté Même bandit dans l'équipe là Qui vient trahir Et puis il y a monsieur qui maré Monsieur Et puis a posé monsieur Question J'ai regarder comment nest marron jeune fille, monsieur bon me bon, dit ça avec le bandit. Monsieur, ce n'est pas normal bon pour nous faire ça. E, Et ça me dit, jeune fille, mes amis, je connais. Ce zones pas une compliqué. Nous ne pouvons pas refuser bandillo on Je ça. Je connais ça. Ma bea une jeune fille, une belle jeune fille, une belle jeune fille noire etc. Négio marée fille, deux pieds deux pièles deux mille et on met comme si qu'a balancé la en bois et puis a pose le question parce que t'as semblé manger qu'on fait manger pour Négio, li qu'on a pour yo. Qu'on pour la cité Négli qu'on yo. E se menm sa neg yo neg sa vyen o te fa an ti gason Ke yo pren, yo bare misye Pou yo ap pose misye kestyon Fè misye manje ten ten Apre sa yo elimine misye Bon, eske peyi sa Genyon moun ki se otorite la den Moun Combien fè, Anko, rivolte, de crimes pour nous faire, pour nous en ça vous faire encore Pour non seulement ce qui est révolté, mais pour l'État tout. Qui a révolté Qui t'a dit c'est assez Même des dinos. premier gagnant c'est l'État. Ça lui dit ça pas dit l'État en rien. Et ça te fait négagzam, tu marches sous le monde, tu fais ça Personne n'est pas épané, personnage, petit bébé, femme enceinte, etc. Personne n'a pa pas épargné. Même en temps de guerre, il toujou y toujours épargné, mesdames. Et ça te fait, gain plus de femmes sous terre par ces garçons. Elles sont liées. Il y plus de femmes sous terre par ces garçons. Bon. bah, vous mélangez. Et ça te toujours une vieille rêve qui partit parce que ça on trois femmes sous terre. C'est deux, trois petits garçons qui sont. Parce que, Bon, garde, garde, t'es jeune petit gars, sont tous dans le gang. Koun y a son femme là ou Etats-Unis, pendant madame qui dit, il y a 40 ans. Comment le faire, Henri Robert, la bousque Henry, ou madame ça, il va fin il va t'en faire. T'en es bien. Koun y a son moun à l'étranger. Parce que m'a dit, mesdames, yon qui est ici, m'a pas si y'a e qui mourir dans on pas connu. Parce que vous allez prendre 3 koutou dans le pays. Et puis, nous, c'est Haïti, vous prenez le bous qui ont tiguen, on tirice en pay. Pour l'albous qu'on jeune garçon à Haïti, faut chercher, fon chercher bon détail. Hein, parce que surtout dans la région métropolitaine, pas finir trois bon jeune garçon encore, non? Bon, journaliste qui a encouragé ou quitter l'université pour aller dans la gang. Parce que gang en et bien. Fon Mais Même nec dans la diaspora, tout, fon brouille Parce que gang pile libénal, ouégen bien là dans le pays, madame Badioué. E madan, madan, izo man. Ouwa, tou al fè kre ka izo an ba. E ba, ti mè la ka pa sa iti la, non la sosyete. Sa wè di ke, nan situasyon nye la mdou gen plus fam sou tè a ke gason. An pil, da, gade, ti jen gason la ou nan gen. Gon paket ki tombe an babal. Gan pil, gen plus nek gen a prizon ke fam. Gan pil kal nan la get patounen. Gan pil koun ya tout la gen nan madou da.

Ki eskap do mou ou pe yi za? Sa zi, me kalite moun ki deside mette tout yon On populasyon an otaj E go kidnapè, yo tuye, chitire, ou fe sa ou vle Detroune masjen, bo koun ya Yon nan pig ou ovar ki gen la Se an babon kabrit Ou pata believe dat? <laughs> ou pata believe dat nan vwa diwa yes? Diwa yes, tan de bienti John What a believe dat? You nan pi gwo var ki gen la, pande ma pale pou desam nan la syo tou, le ba moun kabrit liye. Besti an misti. You nan pi gwo var nou gen la ouy, wi. lan ba moun kabrit. Kelke swa masin kap pase ba moun kabrit, fok li peye ekip, kat se ma ouzo wap oul pase. Kelke swa masin. Kot otorite yo. Pays à livrer, pays à guerre Malheureusement, c'est là nous c'est là nous est Par non, qui ça ne souhaitait faire? pour nous sortir là Je pense que si moi, à coup, nous ne pas responsabilité, nous, tôt ou tard, je payé ça très cher. Oui, je payé parce que nous tous, nous paraît nous insignifiant par rapport à pouvoir, nest Mais attention, hein? avant de garder M. Tsouyekran là, cherchez qui est qui patron? Parce que, garder vous avez dit pas vous avez dit qui vous avez voler vous voler dit que vous que vous est-ce que vous acheté que vous avez dit que à qui l'argent I page mwayen pou sa. Men l genyel se wèl wèl genyel. Koun yal chèche konen koman l fè genyel. Notre Haiti chéri. La voix, le son, les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haïti. Sur YouTube et sur Facebook, nous sommes présents 24 heures sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haïti, c'est là où la complicité se joue pour atteindre le paroxysme du savoir-faire.